Wi, li di m sa. Paske lè yo vin la, m pa ka kite yon moun vin achte devan m nan la. Lè moun nan achte devan m nan la, kote pou m jete yon fatra mwen. Men m gon pwoblèm avè l, m gon tou la, m bezwen yon. E pa n te pote pye pen pou ou semèn anwo. M pa peye. Bonjou pè, kòman w ye? Pa pli mal? Jiji, sa w fè yon bagay mwen wè nan televizyon sèlman lè m ap gade fim afriken yo. M konnen li te posib men m pa janm wè yon ayisyen ap fè sa w ap fè a. Li bale vre? Fè pou m wè. Tanpri. Sa? Oh, byen bale. Wi. M konn wè afriken ap fè l nan movie afriken yo men m poko janm wè, wè. Se premye fwa, fò nou konprann mwen tou wi mezanmi, se premye fwa m ap viv bagay sa. Eh, Jide, w al bale machin, w al bale chemen, w konnen m bezwen pou m vann nouvèl bagay la m ka prete. Bon. Li anlè la wi. Li lave l vre wi. Bale, oh. Li bale l, m di lave, li bale l. Wi. Monchè se bon afriken nou ye, fò nou pa inyore sa non. Nou menm, son fanm pa bale vre mwen anyen ou pa gen. Bon afriken wi. Nou pa jwenn mòp, nou jwenn yon twal, nou pase aprè w ap vin bale. Gade. Ou pa vle l marye. Okipe l. O non de sa n pa wè a. Ti Jiji twò piti pou l ta anpeche sa fèt. Pa fè ti bagay kòk sa k nan men n nan. Sa vle di lè n ap refere a sa, nou refere avèk li a bale oubyen kòman nou refere a li? Non, nou pa jwenn bale a, nou pran l. Wi, men kòman nou rele l nou menm? Nou menm, e, Dorich kòk. Dorich kòk? Dorich kokoye li. Dorich kokoye. Kokoye. Wi. Se premye fwa wi, gade mwen menm ki te panse bon fanm pwovens mwen ye, m pa eklere menm. E vre, bon e lòt la, e omaren an? Omaren fè l tou? Omaren an fè l tou wi. Omaren an fè l tou. Epi ou kase l ou mete l ansanm. I gon bagay ankò kochon konn manje. Nou konn mete l ansanm depi ou pa jwenn bale ou bale. Monchè, m pap ba w manti. Kontre m ak Jiji sou wout mwen se te pi gwo kado lanati te ka fè m. Se vre wi. M tèlman aprann de fanmi w, de timoun sa yo, se yon bagay serye. Sa se premye fwa m wè l nan vi m mwen di w. M wè sèlman nan televizyon lè m ap gade fim afriken yo m wè sa. Epi la reine de TikTok silvouplè, si w ta wè l sou TikTok ou pa ta ba l sa. M pa met figi w non. M pa met figi w pase. Si m met figi w la oh. Jan fi sa ka lekòl sou moun nan TikTok Bondye. Mezanmi fi sa tout vle nan ti TikTok. M pap fè w sa Jil, twò bonè m ap tann ou fin benyen. Bon bagay. Mèsi Jiji pou konesans sa m pat konnen ou pataje avè m nan. Vrèman, si m pat koute w m te pran lari m pa konn kote m ta ye jodi a. Men Jiji wi guys. Jiji fon ti souri, moutre moun yo bèl souri w. Bèl pitit wi, gade, gade. Gade, gade souri a, gade souri a. O sak pa konnen Jiji se ti sè Bendji.